Welcome sou Majesti Yahweh Levanjil. Majesti Yahweh Levanjil la pou nou, epi pou l ede nou konprann levanjil, konprann levanjil, aplike levanjil. Tankou m toujou di nou, non pa mwen se Frè Cairo, ki pral kontinye travay sa avèk ou, ki pral kontinye etid sa avèk ou, e ki pral kontinye tou ede w defini les mots de Dieu, les paroles de Dieu, ki ka ede w konprann lapawòl pi byen e pi plis nan chak kote ou pase nan chak nivo ou ye. Jodi a nou gen yon totalman yon sijè diferan. Semèn pase nou te pale de parabòl domestik ki te refize padone zanmi l. Sa vle di nou te jwenn kòman ou ka padone zanmi w, ou te jwenn kòman tou ou kapab respekte zanmi w, ou te jwenn kòman ke si w pa padone zanmi w, Letènèl p ap padone w tou. E nou te jwenn kote Letènèl te jwenn de òm ki te padone yon zanmi, e zanmi an menm ki te gen yon lòt zanmi ki te dwe l, li menm li pa t deside pou zanmi an, li te vle pou zanmi an remèt li lajan l sou plas. Men, sijè sa li menm, li pa t bon menm pou l te avanse avèk li. Nan moman sa a, mwen ap pran yon lòt sijè avèk ou ki se Jezi pale sou divòs. Lè Letènèl ap pale sou divòs, li vini avèk plizyè agiman pou l te pale avèk nou, pou l moutre nou kòman nou ka viv madanm avèk mouche, alò mari avèk madanm e madanm avèk mari. Sa vle di jodi a, se pa mwen menm ki pral pale avèk ou, men se lapawòl, se Labib ki pral pale. Sijè sa yo, mwen konnen yo fè anpil aktyalite nan lemond, e ou menm ki gen pou koute m oubyen k ap koute m kounya, w a mete, pran plim ou, pran kaye w, mwen pral li pou ou yon pati kote ke Letènèl t ap pale an favè de divòs. So, sa ki bon an, w ap pran li, epi konsa tou, w a memorize li, w a pratike l e w a ede yon lòt ki nan difikilte sou jan de bagay sa yo. Ok, nou pral li pou ou, n ap mande ou mete zòrèy ou atantif kote nou pral di sa n ap di a. Jezi pale sou divòs. Lè Jezi te fin di pawòl sa yo, li kite peyi Galile a, l ale nan zòn peyi Jide ki lòt bò larivyè Jouden an. Yon gwo foul moun t ap swiv li. Lè l rive, li geri malad yo. Kèk Farizyen pwoche bò kot Jezi pou yo wè si yo te ka pran nan pèlen. Yo mande li. Tande byen wi. Kèk Farizyen pwoche bò kot Jezi pou yo wè si yo te ka pran l nan pèlen. Yo mande li, Èske lalwa nou pèmèt yon nonm kite ak madanm li pou l nenpòt ki koz? Èske lalwa nou pèmèt yon nonm kite ak madanm li pou nenpòt ki koz? Jezi reponn yo, Èske nou pa li sa ki te ekri nan liv la, nan kòmansman lè Bondye t ap fè moun, lè li te fè yo yon gason ak yon fi? Apre sa, li di, Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li. Yo toude va fè yon sèl kò. Konsa, yo pa de ankò, men yo fè yon sèl kò. Se poutèt sa, pèsòn moun pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Farizyen yo di l, Bon, poukisa Moyiz te bay lòd pou yon nonm ekri yon papye divòs voye bay madanm li, anvan pou l kite l oubyen pou l kite avè l? Jezi reponn yo, Se paske nou gen tèt di ki fè Moyiz te ban nou dwa kite ak madanm nou. Men, nan kòmansman, se pa t konsa. Mwen menm, men sa m ap di nou. Tande byen wi, Jezi k ap pale. Kounye a, nou sou tan lagras, men sa Jezi di. Mwen menm, men sa mwen di nou. Lè yon nonm kite ak madanm li, se pou li. al marye ak yon lòt. Li fè adiltè. Esepte si se pou lekondwit li ta kite l, ò si se pou lekondwit li kite ak madanm li. Disip yo di li, Si se konsa bagay la ye pou yon nonm ak madanm li, pito yon nonm pa marye. Jezi reponn yo, Se pa pou tout moun ki asepte pawòl sa a. Se sèlman moun Bondye bay pouvwa pou sa. Paske, gen anpil rezon ki pa ka enpoze yon nonm marye. Genyen ki fèt tou konsa. Yo pa ka marye. Gen lòt, se moun ki mete yo nan eta sa a, pou yo pa ka marye. Gen lòt ankò ki pa marye poutèt peyi Wa ki nan syèl la. Si yon nonm oubyen si yon moun ka asèpte pawòl sa a, se pou l asèpte li. Alelouya! Oke, mwen fin li pou ou. Kounye a menm, nou pral pale w de kijan yon moun ka remarye e kòman yon moun ka divòse. M ta swete pou nou tande sans lan byen, ou menm ki t ap tande m, sans pawòl sa a, se yon pawòl ki trè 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 enpòtan. Letènèl pale sou li, Letènèl di, nou youn pa gen dwa kite ak madanm nou, nou youn pa gen dwa kite ak mari nou. Li di esepte, mwen pral li pou ou ankò e m ap ba w yon ti esplikasyon anplis, kote ke ou kapab konprann sijè sa a. Mete bon sans avèk mwen, paske sijè sa yo se sijè ki fè anpil, anpil, bay anpil pwoblèm nan lemond. Now, m ap reli pou ou ankò. Tande byen wi. Disip yo, m ap repran nan vèsè 4 pou ou. E kote Farizyen yo t ap poze Jezi kesyon pou yo te pran l nan pèlen. M ap reli pou ou ankò selon Matye 19, vèsè 3 rive jisko vèsè 9. Kèk Farizyen pwoche bò kote Jezi pou yo wè si yo te ka pran l nan pèlen. Yo mande li, Èske lalwa nou an pèmèt yon nonm kite ak madanm li pou nenpòt ki koz? Jezi reponn yo, Èske nou pa li sa ki te ekri nan liv la? Nan kòmansman, lè Bondye t ap fè moun, li te fè yo gason ak yon fanm. Li te fè yon gason ak yon fi. Apre sa, li di, Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l fè oubyen pou l mete tèt li ansanm ak madanm li. Yo tou de va fè yon sèl kò. Konsa, yo p ap oubyen yo pa de ankò, men yo fè yon sèl kò. Se poutèt sa, pèsonn moun pa gen dwa separe sa Bondye mete ansanm. Farizyen yo di li, Bon, poukisa Moyiz te bay lòd pou yon nonm ekri yon papye divòs voye bay madanm li, anvan pou l kite avè li? Jezi reponn yo, Se paske nou gen tèt di ki fè Moyiz te ban nou dwa kite ak madanm nou. Men, nan kòmansman se pa t konsa. Mwen menm, nonm Nazarèt la, mwen menm Jezi, men sa m ap di nou, Lè yon nonm kite ak madanm li, se pou l al marye ak yon lòt, li fè adiltè. Tande byen wi. Lè yon nonm kite ak madanm li pou l al marye ak yon lòt, li fè adiltè. Esepte si se pou lekondwit li kite l, oubyen si se pou lekondwit li kite ak madanm li oubyen ak mari l. Lè sa a, disip yo reponn, Si se sa bagay la ye, se pou yon nonm ak madanm li pito pa marye. Bon, vrèman vèsè a te rive nan vèsè 9. Now, kretyen tande. Si ou kenbe madanm ou nan lekondwit, oubyen si ou kenbe mari w nan lekondwit, konsa ou ka kite l, ou ka kite l w al marye avèk yon lòt gason, oubyen ou ka kite l w al marye ak yon lòt fanm. Men, si se pa pou lekondwit, si se pa pou lekondwit, li fè yon bagay, ou ka padone l, tankou vèsè a te di, sèt fwa 77 fwa. Nan vèsè avan an, nou te li ke konbyen fwa on moun ka padone yon moun. Nou te di, m kwè nou te li l nan Matye devan an, nan Matye, m kwè nan Matye 18 la, m kwè, m pa sonje nan ki vèsè, kote ke nou te li ke, kote disip yo t ap pale ak Dye, yo te mande l konbyen fwa yon moun ka padone yon moun ki fè yon moun mal, men li te di l sèt fwa, 77 fwa, sèt fwa. Sa vle di ou pa ka kontwole ki valè tan ou ka ka padone yon moun. Men nan tèm imen nou, selon sa Labib di nou, si nou pa ka fè sa l di a, bon, ou pral pran desizyon ou. Men si w kenbe madanm ou nan lekondwit, oubyen ou kenbe mari w nan lekondwit, si ou vle rete avè l, ou kapab. Men, fò sa pa vante. Si sa vante, la l ap difisil pou rete ak madanm ou oubyen ak mari w. Men si sa pa vante, ou kenbe l antre ou menm ak madanm ou, e nou rezoud sa pou sa pa repete ankò, ou menm ak madanm ou kapab rete, oubyen ou menm ak mari w kapab rete. Daprè sa nou sot li a la. E m ap ba w vèsè de referans lan, ou ka ale nan Mak 10, vèsè premye a 12, ou kapab li pou kont ou. E ou kapab ale nan Lik 16, vèsè 18 la tou. Pou byen di w, m ap li Lik 16, vèsè 18 la pou ou, epi ou menm w a li Mak 10, vèsè premye a 12 la. M pral li Lik la pou ou, ki se Lik 18, Lik 16, ban m wè, Lik 16, vèsè 18. M ap li l pou ou rapid. Men sa l di, m ap li depi nan vèsè 17, pou w ka plis konprann li. Vèsè 17. Men, l ap pi fasil pou syèl la ak tè a disparèt paske pou yon sèl ti detay nan lalwa a pa pèdi valè li. Si yon nonm kite ak madanm li pou l marye, kite ak madanm li pou l marye ak yon lòt, nonm sa a va fè adiltè. Lè yon mari kite ak madanm li, si yon lòt nonm marye ak madanm lan, nonm sa a fè adiltè tou. Sa vle di, si se lan lekondwit la ou kenbe madanm nan, ou kite l, li ka remarye li menm, li menm tou. Men lòt moun nan ki pran l lan tou, se konsa tou l ap tonbe nan adiltè a tou. Ou konprann mwen? Sa vle di se vèsè kouran an yo ki ban nou parabòl. Alò konsa, e nou jwenn vèsè de baz oubyen vèsè de kontrè ki ka koz nou fè sa n ap fè a la. Jezi pale an parabòl pou esplike nou les choses célestes or les choses d'en haut. Jezi t ap esplike kretyen yo kòman ke li kapab ede yo avanse